Ah, m pa tande w menm non, papa. Ah, nou la, nou la, monchè. Lòt semèn nan m gen pou m vin Ayiti, Ah bon, m te gentan wè sa, papa. M gentan konnen depi w rele m la konn se Ayiti w ap vini. Yeah, men m pa gen kote m fè la desann, man. Kisa? Ou pa gen kote pou fè la desann? Pa fè sa, monchè. Souvan, enfòmasyon yo konn la anba je nou, epi nou fè kòmsi nou pa konn anyen, nou pa devlope may nou. Ebyen, kòman sa, man? Gon kote m ap refere w, monchè, ki se Bèl Alèz Otèl, monchè. Men ki jan de sèvis yo bay? Ki sèvis li bay? Ok, rete la m pral eksplike w man. Hello, hello guys, kòman nou ye? But jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou. But ou menm k ap viv Ozetazini, Ayiti, toupatou dans le monde, donk ou bezwen yon ijans, donk ou ta bezwen vin nan Nòdwès lan, ou pa gen kote pou fè la desann, donk m ap refere w Bèl Alèz Otèl. Bèl Alèz Otèl se kote ki bay pi bon sèvis, otèl ba resto, tout bagay nèt. Hi! M ap kite 2 nimewo sa yo anba pou plis enfòmasyon. Ou wè kout pwen sa m ba w la frè m. Piga w janm pale avèk sè m nan lari. Nan pwen sa jis pou m ta ka tire moun kou pou gon lòt jan ou ka mete ba yo. Li te pa text mwen menm epi li te ka banm. Ok so mèsi pou tout konsèy yo nou vin banm la but mèsi tou pou gran deplasman ke nou fè nou vin pote konsèy pou mwen. An pasan se sa menm nou tap dim menm? Oubyen m pa konnen si se yon vizit detant nou te vin fè lakay mwen vin bwè ti gwòg avèm oubyen nou pa gen anyen ka an nou pou nou fè menm ki fè nou vin banm jan de konsèy sa yo? Èske nou ka eksplike m? Si nou pote konsèy la pou ou, se paske l ap bon pou ou. Paske chemen sa w ap fè a pa bon ditou. Li ka koz lanmò w. Ok, li ka koz lanmò m. Frè m, ou konn sa m ap di w ansanm avèk mennaj ou an oubyen madanm ou an kèlkonk m pa konnen. Lè nou gen jan de konsèy sa yo pa vin ban mwen yo lakay mwen ankò tande. Paske genlè nou pa gen tankou m te kapab di w travay pou nou fè lakay nou oubyen jere relasyon nou, pa gade sou relasyon ke m pral bati. Ou konprann sa m di w la frè m? Silteplè, genlè se pale m te konn pale avè w nan lari. Wè, nan lari m te konn pale ansanm avèk ou wi, m wè w vin lakay mwen jounen jodi a pou w vin ban m konsèy. A wè sa pa fouye pat w la ankò ak madanm w la. Fout mwen deyò lakay mwen. Genlè e mwen menm nou te wè la. Eskize m. Ou wè nan kisa w mete m? M te pale ansanm avèk ou, ou pa tande m. Si depi kounye a w pa tande m, kilè w ap tande m ankò? Ou wè yon gwo malonèt ou fè mesye a ban mwen la? Tande byen, ok, ban m di w. Se zanmi m. M pa t panse ke l t ap resevwa nou konsa. M panse ke, bon, m kapab di se pa tout sans misye. Cheri, nou prale petèt. Li zanmi w epi se konsa l reyaji. Ou p ap janm wè l ankò. M p ap janm, m pa, m pa. Cheri, pa fache, ok. Oh! Edetete, jodi a nou byen kontre tande frè. On nèg m ap chache sou latè mesye. Ou wè kote m vin rankontre a misye, ou kouri la m kase pye w. Ou kouri la m kase pye w, tann mwen la frè. Jodi a on fwa l ye, on fwa l ye. Yo ou mèt vini m pa pè w non zanmi m. M gentan prè pou ou la. M pa bezwen chèz. Men se jis yon bagay m bezwen konble ansanm avè w. Kisa l ye la? Èske w konprann frè w? Schneider, man! Wi. Ou konprann li? Wi, m konprann li. But, m pa konn sa k ap pase menm. Paske tout sa k ap pase yo, mwen avèk mennaj mwen an sot vin kote l la. Misye fè n malonèt. Se vre pou fason l aji yo, m wè m pa renmen jan fason l reyaji yo men apre sa. Èske w alèz? M pa tèlman alèz nan kay la non. Non, m vle w mete w alèz. Pa panse avèk anyen, pa panse okenn bagay. Bon, m kwè se yon bagay k ap travèse Schneider. Tout sa, sèl Bondye k konnen. Men sof ke m ka di w, misye ap mal reyaji. Paske li pa vle tande konsèy mwen. Li pa, menm baze, li pa vle baze ansanm avè m ankò. Etanke bon patnè, sèl li m gen kòm patnè, men. Ok, vini dwat, kisa w vle di m la? Bon, m kòmanse pa konprann Schneider. M kòmanse pa konprann li. M kapab di w tout sa l ap esplike m se ke yon kesyon de li vle posede w. Wi! Gade kaka! Ou bliye si m konn kou, avanse non! Ou pa avanse! Malgre m wè pa gen moun sou katye a k pou separe nou, m pa pran non zanmi! Avanse! Nè kraze pou m wè sa ok, pou m gen pwoblèm malgre m pa t manje maten ou fout mèt avanse. M ap moutre w ki nèg yo rele mwen. Nè kraze m! Mande Bondye m mouton pye mayi kase avè m avanse pou w wè sa m ap fè. Ou kouri m cho jodi a. M ap kanpe wi zanmi m. Ou kouri m cho jodi a. M ap kanpe pou nou fè gè a wi. Ou kouri m cho jodi a. Jete wòch la yon pye la souye vini fè ti. Oh, m pa t janm wè si m te gen wòch la nan menm. Paske ou pa gen pwa pou mwen non. M ap jete l menm wi. M ap jete l menm. M ap jete l menm. Ak gen men mwen. Men mwen. W ap kouri. E la w ap kouri. M ap kanpe wi. Yo, sa ka fèt la? Sa bèl. M la m poze m. Yo, m pa menm di w chita mèt la ou ki fè chita. Ah, ou fè m yon bagay ki m pa renmen monchè. Ou pa serye menm frè. Bon, m pa serye. Ou pa serye monchè. Bon, m di w eskize m si m di w sa, m pa t janm panse enspektè w la se yon enspektè bouk sentèt misye te ye. Kòman sa menm? Bon, mèt la. Bon, yo, m pa tande w la menm, m pa tande w la menm frè. Bon, w pa tande m. Bon, m di w m gon, bon, m di w mèt la, m di w konsa m gon pwoblèm. Ki pwoblèm? Ban m nimewo misye, m al kot misye. M rakonte misye pwoblèm nan, misye di wo si l te gen zam li t ap tire m, yon pakèt bagay. Ah monchè, se pa si l te gen zam, li te sipoze bat ou wi menn. Fouke w nan prizon wi frè. E sa w di? E sa w di? Antanke patnè m. Ah monchè, ou pa serye menm, monchè, ou pa serye menm monchè. Kareman. Yo, si m te konn se ti pwoblèm raz sa w genyen menm, m t ap gentan jere w yon lòt fason monchè. Kòman ti pwoblèm raz la? Pwoblèm konn raz menm. Pwoblèm konn raz. Yo, gen lè w pa tande ki pou m pran kou pou pran kou wi frè. Gen lè w pa tande ki pwoblèm m te gen. Enspektè, bon, bon, ou pa di m ki pwoblèm ou gen, bon, enspektè a di m konsa ke ou di l ou gen pwoblèm rat ak sourit. Li vle posede m? Wi. A pa se vre wi. M tande moun di, m tande m jwenn plizyè moun ap di m bagay sa wi, men. Ou jwenn moun ki di w sa deja? Li menm ki di w sa? Wi, li menm menm wi. Li di m sa 2 fwa deja wi. Oh li vle posede w. Se yon bagay m pa ka konprann menm. E kisa w deside fè nan ka sa? Eske li di w sa? E eske ki reyaksyon li mennen pa avèk sa? Men li pa janm parèt devan m pou l di m bagay sa non. Li pa janm di w sa? Fason l reyaji nan kay lan, li toujou ap fè jalou bagay sa yo. Li pa vle kite m soti. Ou se sèl, imajine yon bèl timoun tankou w, poukisa Chinaïda ap reyaji konsa? M pa konnen. M gen dwa pa ka wè nan ou paske ti nèg la se frè m ou se ti sè m tou. M gen dwa gen yon bagay m ka di w bay sa yo. Men yow ti nèg menn pèdi sans menn. Ou wè m oblije ri paske jan ti nèg la ap reyaji a li pa bon ditou ditou. Sof ke m ap priye Bondye pou l pa fè w anyen ki mal. Men ou menm tou fò w plis veyatif. Paske jan Chinège ap reyaji a, kòmsi tout, tout, l ap fè w mal kanmenm. Se sa k nan panse l. Chinège ap fè w mal. Gino e patnè pa m ye, m gon pirат avèk yon sourit lakay la k pa vle kite m dòmi non mèt. Lè fini ou kite m ba w nimewo enspektè a vre men. Ou te di misye te ka ede m. Ou te di misye te ka ede m, men m panse se yon bagay serye ou genyen men ki fè m te. M pap ba w manti, misye pa, oh misye di osi te gen zam li t ap fize m yon pakèt bagay. Li te sipoze bat ou menm. Sourit sa yo pa vle kite m dòmi menm non. Chak swa yo vin prete kabann nan nan menm. Bay sourit la, bay sa vag monchè, bann zo. Gen remèd pou sourit monchè. Gen pwazon rat, gen poud fomi. Monchè, ou pa poze w menm, monchè, ou pa poze w menm. Ah, mwen, ban m di w men, ou di w te ka ede m, patnè pa m, ou di w te ka ede m. Ou fè m wont wi men, m pa konn kòman. Ah, monchè. An si m gon moun la menm, kijan m pral fè refere l enspektè a la menm? Kòman, kòman, kòman sa? Ou pa OG menm non, men. An nou bay sa vag menm, paske ou gentan gate fanm la menm. Si w konnen ou pa t ka ede m, si w konnen ou pa t gen kèk fo nimewo ou te ban m la. Fo nimewo. Epi lè m jwenn enspektè a, li di m konsa ke mesye a di m. On bourik san tèt misye ye mèt, on bourik san tèt misye ye, misye pouse m. Wè, m p ap ba w manti menn. M wont wi menn. Wè, m p ap ba w manti Gino. Si w pa patnè pa m ou te m t ap frape misye. Eh! Ou t ap mouri tou wi nèg, kè m t ap fè m mal pou ou wi frè. Enspektè w di m wi menn. M t ap frape misye, m di w misye, misye, misye. Genlè pa konn ki nèg li te ye. Kontinye konsa. Kòm ou gen kontak li, kontinye konsa. Kè m fè m mal pou ou wi. Kè m fè m mal pou ou wi frè. Mèt la, m pa t di w chita talè a, mèt la, m gentan pran. Bon, m ap leve menm monchè, kòman m pa leve a? M pa t di w chita menm. Kòman m pa leve a? Ou nève, ou fache avè m kounya. Ou wè lè w gon pwoblèm, a nou patnè. Men sa w fè m nan li pa byen menm, li pa byen, li pa byen ditou, ditou, ditou. Ou wè lè w gon pwoblèm konsa, w ap esplike m pwoblèm nan, si m ka ede w, m ap ede w frè m. Ou fè m wont menm. Ou mèt la, ou mèt lage pye w mèt la. Lage pye m monchè, ou fè m wont. Ou fè m wont frè. M di nèg la m gon pwoblèm mèt la, yon opera sourit k ap ban m pwoblèm, misye ap vin pa. Ou wè, si pa t pou Bondye menn, m t ap frape enspektè a, m t ap frape misye. Wè piti, ou poko janm bare m nan chemen ankò, m ap plen mouda w apre sa ankò. M pa konn, li gen dwa pa fè w sa men se sa k nan panse m, se sa m wè l vle fè. But m kapab di w jis kontwole, kontwole, jis pa kòmsi plis fokis sou Schneider. Ou kòm se frè w li ye, fè tout demach, tout bay manje, lave pou li, rann li sèvis, bay sa yo paske se frè w. Ebyen ok. Men pa kòmsi moutre l bagay. Men jan l ap pale de bagay li vle posede w la, sa jis boulvèse m anpil. Sa ban m pwoblèm menm. Menm dòmi m kapab di w m pa ka dòmi. M ap mennaj mwen sot nan kòt la koz nou sot kot Schneider vin sot kot Schneider. Talè m sot la wi. E vre? Wi, ou pa t la. Men Schneider fè n malonèt. Sou kesyon de l vle posede w bay sa yo. But, m wè w t ap soti, m pa konn sa w t ap pral regle. M te kontan wè w. Ebyen ok, m swete ke ou plis met plis veyatif. M ale yon lòt fwa. N ap tande? Dakò cheri. Kisa l di w? Misye di se li menm sèl ki gen dwa posede w. Kisa? Ya, m te dèyè w di w sa. A chak fwa w di m sa, a chak fwa ou di m sa, m te toujou vle di w frè w la renmen w, se jis pou fi ak gason. La, m ba w verite a klè. Yon bagay m pa ka konprann, m jwenn plizyè moun di m bagay sa. M jwenn enspektè a di m sa, plis ankò, men ti patnè sa ankò li vin kote m ankò, li redi m menm bagay la ankò. Shit, m pa konn sa k ap pase nan kay sa konsa non. Depi m nan kay la m pa konn anyen, fanm nan pa janm di m anyen, absoliman ryen, e li pa janm demontre m Franchman m pa ka konprann sa. Ma chérie, bonsoir. Kòman w ye menm? Dat m ap rele w m pa ka jwenn ou. Se pa fòt mwen bby. Mwen wè m te gen yon bagay, lòt bagay serye pou m te regle ankò. Sou menm sijè sa n te ye a men m te oblije fè sa pi rapid. Ki menm sijè? But ou konnen sa k ap pase a, m vrèman pa ka kite l konsa cheri. Kisa k ap pase? Esplike m. M anvi konnen. Ou konnen m te tou, ban m ba w verite a. M te retounen lakay Schneider ankò. Paske Ou konnen nan moman n t ale a, m pa t jwenn Miya vrèman pou m te pale ansanm avè l. M te retounen, chans pou mwen se Miya m te jwenn. Pèmèt mwen di w sa, w pa konnen w sanwont anpil. Pou tounen nan menm sijè bagay sa ansanm, jan ti gason sa te fè nou malonèt, mete nou deyò tankou chen lakay nou, tounen ankò? Cheri, ban m di w. Ou pa ka di sanwont de. Imajine w ke m zanmi avèk Schneider byen lontan, m konsidere l kòm frè m. Gen dwa pou kounye a li pa konn sa, men se sa m kapab di. But, m twouve sa trè biza pou m ta kite sa jis pase konsa. But, m ap enkli nan echèk Miya si m ta jis kite sa konsa. M te oblije tounen lakay li jis pou m te ka kontinye bay konsèy bay sa yo. Paske menm li menm li vin di ke l pa konprann Schneider. E Schneider kanpe sou yon bagay serye vrèman. But mwen menm Ricardo, m pa deside kite sa konsa vrèman. Paske fò m met granmoun nan granmoun an. Kit jan sa ye, bagay. But sa gen dwa pase wi. Men kanmenm m ap fè tout sa ki depan de mwen menm pou sa pa pase. Jan w pran konsèy pou Miya sa, Miya sa. Miya sa e madanm ou la? Non. M jwenn yon lòt pi bon zanmi l ankò, li di m konsa, li redi m menm bagay la ankò. Nan ka sa, kisa w panse de? M panse kite kay la. Bon, ban m di w, si tout bagay sa ap rive w, kanmenm, kanmenm, gen yon bagay ki kache dèyè tout bagay sa yo. M panse sa. Fason frè m ap reyaji nan kay la fè m panse yon lòt bagay. Si toutfwa w di w ap kite kay la, se zanmi mwen ye, m toujou la pou w nan tout pwoblèm ou. Mwen pa ka di w rete, e se ou k wè kisa w ap andire. Ou konprann sa m di w la? Bagay sa vrèman egzajere humm. Telefòn mwen pat nan menm se sak fè m pat wè ke ou ap rele m. Men. Kòm lapèn nou fè m se pito fò m pa ka tèlman bagay pou sa, men jan ti gason an te pale de telefòn an. Men m eskize w pou sa mon amour. M swete ke ou pa m swete ke ou pa met sa nan panse w jis panse avèk sa. Ou konnen se mwen k moun ou, jis yon byen ou ta eseye fè, sa vin pase mal. M pa swete ke ou konnen se pou konsa. Fò pase pa mal pou vin rekòlte yon byen. Mwen pa san kò mwen lè mete nan je. Kounye a, kisa w vle fè menm? Di m non. M di w sa deja, m vle kite kay lan. Pou ou, kisa w ap fè pou mwen? Men èske sa pa pwoblèm pou frè w la lè l vin pa li vin pa wè w? Sa m pa konnen. Paske frè m, si toutfwa m kite kay la, m pa sipoze di l sa. M sipoze deplase san l pa konnen. Si toutfwa l konnen, bon. Bon menm li menm entèdi m jan w tande l la. Ebyen la ou gen rezon. Ou gen rezon si l entèdi w pou sòti. Li di m konsa si m bezwen al achte yon bagay fòk li la. M pa ka sòti mwen sèl. Ebyen ou nan prizon pitit. Ebyen frè w la sa l ye la. Se ou menm ki pi bon zanmi m so m pa konnen sa w ap di nan ka sa pou mwen. Ebyen cheri, jiskaprezan ou di w ap kite l. Tout kò w pa jwenn mwen. Se sa menm. Pase m nan chanm pou kò m. Ki men ki lè w vle fè sa? So, m vle fè sa aswè a. Ebyen ok. Si w vle fè sa aswè a, m ap vin tann ou nan baryè lakay ou a, ou pa konprann, jis ou pa konn se mwen menm ki vin chèche w. Ebyen ok. Ebyen. M pa rete non paske se la la m prale dirèk. M te kontan wè w pitit. Mwen menm tou cheri. Epi tou pa tèlman panse de bagay sa yo pa pou tou ale nan tande pitit. Ebyen ok ma chérie. Antouka, m kwè desizyon m pran an, m kwè l ap bon. Si m pa pran desizyon sa, si m pa pran desizyon sa, freo m l ap tiye m nan kay la. Tèt chaje. An seri aksyon sa Miya ap mennen la mesye. Epi mesye m kite. Mia gen zanmi k ap antre nan chanm li pou vin bay konsèy la. Tout sa yo fò m aboli yo paske jan de zanmi sa yo l ap pèmèt Mia kite lakay li bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? Alò e m gade kisa m ta fè la menm. Ok m konn sa m pral fè. Se e m gen ti pwa m la mesye m pral pase pou m al an distrè m la ansanm avèk sista. Se lè sa m pral kite kay la. Alò, anvan m kite kay la, m konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè anvan m kite lakay li. E pou l ta kite kay sa, se sou fyèl mwen pou l ta pase. Sou fyèl mwen pou l ta pase. Ouvè pòt la, ouvè pòt la.